M pa vin voye monte. M pa pale sa m pa konnen. An nou fè yon kout gidon. Tankou sa k pase yè swa la, gon ti dam ki mouri, nou menm arive tande ke fò Ayisyen gen pwoblèm. Rutshelle gon frè l ki mouri. Ok? Rutshelle son atis ke li ye. Gen anpil atis. Rezo sosyo a, li pa yon bagay kòmsi m ta di w moun kapab vibe avèk yon sansasyon ki plizoumwen nice ankò. Se yon kesyon de vyolans ki plis gen sou rezo sosyo. An nou kanpe la. Pou moutre w kote Ayisyen se ti chyen. Alò, jounen jodi a, gade yon bèl dam ke nou pèdi. E tan tout moun ki mouri yo se bèl moun ke yo ye. Yo gen fanmi, yo gen sè, yo gen frè, yo gen madanm, yo gen tonton, yo gen papa, whatever sa yo genyen an. Yo mouri. Yè swa, yo pat konnen yo pa tap leve maten an. Poukisa? San rezon yo pa an afa moun. Yo just mete katouch sou yo. Yo pa mouri mò aksidan. Yo pa mouri mò maladi. Yo just mouri. Ala lan tout moun sa yo ki mouri a la, sansasyon nou se de Rutshelle ke li ye. Rutshelle son atis ke li ye. Anpil nan nou kap pale la, m pa kwè nou te janm konn manman Jean Bertrand Aristide. Pa vre? E gon moun ki fon post ki di konsa ke e Rutshelle kounya la ap vin pale de frèl pandan se tan ke pat janm te whatever moutre poste misye lap vin pran pòz ke li renmenl mwen m se post sa m wè aprè sa Ralph vin fon post tou ok m wè post Ralph la tou m kwè kòman whatever Rutshelle kisa sa bay se moto frè Rutshelle lap pale konbyen nan nou la Ki gen fanmi k lan mizè an Ayiti. Ke w se t on atis, ke w pa t on atis. Ki vle di paske m la aletranje a, otomatikman m aletranje, si m ap byen travay, m retire tout fanmi m lan mizè an Ayiti? Pou ki rezon k fè frè Rutshelle la t ap kondwi motosiklèt ki se travay, ki vle di l ap fè degouden pou l manje? Pa vre? Se lan biwo pou l t ap travay. Men pandansetan, si l te vini isi, M ap gade Manhattan la, gon seri de moun ki sou bisiklèt k ap delivre manje. Li t ap oke pou l te vin fè l la, pa vre? Li t ap oke pou l te vin kondi moto la, li t ap oke pou l te lwe yon bisiklèt e city yo pou l ap delivre manje, paske se oke se Lamerika. Men Ayiti li pa ka kondi moto paske l se frè Rutshelle. Rutshelle pa gen fanmi pa l. Rutshelle pa gen pitit li pou l te kè, l oblije te kè yon frè. Paske l se Rutshelle. Konbyen atis la ki gen sè, ki gen frè, k ap pase mizè? Ki vle di, pa gon, Ansy Derose pa t gon fanmi l ki t ap pase mizè. Mwen m fè, kounye a la m pran egzanp de Aristide. Yes! Li pa t yon sè, li pa t yon frè pou Aristide. Men m ap di l Aristide te gen kouzin li la a, Assoumta. Kouzin, pitit de sè. De sè. E pa moun yo ki leve e lwen de lòt la a. Nan Brooklyn ki tap pase mizè, ki tap ranmase kaka lan bouda granmoun nan Kings County Hospital. Aristide te prezidan alepòk. Lè m vin sou Mario Andresol, kòm m wè gen moun ki di konsa m ap pale de moun, m ap pale, yes m konn Mario Andresol. M te rete Dèlma 39 rue Ethéart. Mario Andresol rete anfas anfas lakay mwen. Le frère de Mario Andresol s'appelle Gary Andresol. Li gen sè l ki rele Maryse Andresol la nan Brooklyn nan. E mwen k di l, m pa vin pale de moun ke m pa konnen. M pa foure dyòl mwen nan sa ke m pa konnen. Ehe. M pa foure dyòl mwen nan bagay ke m pa konnen. Frè Mario Andresol te renmen avèk sè m. Oke? Ki vle di, lè Mario Andresol te chèf lapolis, sè l t ap bourike la nan Nouyòk la menm jan avèk nou tout. Mario Andresol pa dwe yo sa. Yo ou pa dwe moun ke w dwe. Ou dwe mari w, madanm ou, pitit ou. Si manman w avèk papa w vivan, kòm koutim pa nou an, nou onore fanmi nou, nou dwe paran nou, nou sipòte yo paske yo te sipòte nou. Ou pa dwe sè, ou pa dwe frè, ou pa dwe matant, ou pa dwe tonton, ou pa dwe kouzen, ou pa dwe kouzin. Si jounen jodi a la, m met grenn nan mouda m, ke se vòlè m te vòlè, ke se madivin mwen te fè, Ke se masisi m te fè pou m rive yon pwen lan lavi m, ke sè m oubyen frè m nan met grenn nan mouda l, met grenn nan koko l, li reyisi nan lavi l tou. Si m vle, si m vle, m gen volonte, m gen bon kè, m ka lonje lamen ba yon sè, ba yon frè. Men siksè m pa oblije siksè w. Si jounen jodi a, m vle se medsen pou m devni, sè m nan vle l fè krak, sa se chwa pa l. Li vle al nan kolèj, sa se chwa pa l. M pa vle al se chwa pa m. Paske manman m te mete m lekòl, li te mete l lekòl. Papa m te mete m lekòl, li te mete l lekòl. Tout moun gen path pa yo nan lavi a. Ki vle di, si li menm, li kapab monte yon stage pou l ap gouye, l ap bwase ren l, yo ba l kritik, yo konplimante l, li chwazi kanpe jan l kanpe a, sa k pou di nou e pa li k te bay frè a lajan pou l t achte motosiklèt la. Ki vle di, fò l te fè frè a jwenn yon viza, fò l te fè frè a jwenn yon djòb anndan labank, fò l te fè frè a ba l yon plas premye minis. Frè a, lè vakabon ap bat li, lè ou di Woodboy te bat li, e frè a k te pran baton yo? Nou konn konbyen vakabon k koupe l pou l kenbe yon mikwo? Se bouda frè a k prete pou l kenbe mikwo a? Li pa dwe l yon merd non. Pa gen moun ki dwe moun non. Nou menm k ap pale a la, di m konbyen nan fanmi nou nou retire an Ayiti? Di m konbyen sè avèk frè nou antre la a? Si moun nan an Ayiti, li pa gen viza pou l vin isi. Swa w ba l yon komès nan moman an, paske otomatikman ou voye l al mande travay nan yon biwo, se krèy ou voye l al fè. Masisi oubyen madivin ou voye l al fè. E sa l ye wi. Li pa lòt non. Ki vle di Rutshelle te oblije mete frè l la lan biwo. Oubyen pou l te lan mikwo. Konbyen lan nou la a ki gen fanmi nou k ap pase mizè? Gen lan nou la a, yo pa di n pou n te retire fanmi n, pou n te antre l isi. Gen lan nou k pa janm voye yon dola non ba fanmi nou an Ayiti. Pandansetan nou la a wi. Gen lan nou la, pa gen, gen fanmi nou pa menm gon bisiklèt non. Alevwa pou l ta gon motosiklèt pou l ta fè trafik non. Hein? Ki pwoblèm ki gen lan sa? Ki vle di, epi, paske l pa t konn pran l pou l te mete foto l, which is nou menm. Se sa nou pwòp, devilge moun. Si nou pa jwenn manman, nou pa jwenn sè, nou pa jwenn pitit, kèlkeswa moun nan fanmi moun nan nou jwenn, depi nou lan kont avèk moun nan, nou pran l nou ekspoze l. Epi kounya la, paske kounya la, si m pa mete frè m, m pa mete sè m sou Facebook, li mouri, mwen parèt la m fè yon post, mwen di konsa, men tèl bagay rive yon fanmi mwen, sa vle di ke paske m pa t konn mete l, paske jounen jodi a la, mwen konnen m gen fans sou Facebook la, mwen konnen ke m gen lovers sou Facebook la, mwen poste sa pou nou senpatize ansanm avèk mwen, ki vle di m pa t renmen sè m nan, m pa t renmen frè m nan paske m pa t konn mete foto l. Hein? Bonswa manmo e Djamandey. M te oblije mete sè m, m te oblije mete papa m, m te oblije mete manman m. M pa t janm wè foto manman Aristide sou rezo sosyo non. Men l mouri la, pitit li se kanpe la, yo chak a yon mikwo y ap fè, y ap fè moute desann, a yon mikwo, y ap bay tout kalite pawòl ki te gen pou granmè yo wi. Yo pa t renmen grann nan? Fòk grann nan te sou rezo sosyo? Hein? Konbyen lan nou ki retire fanmi nou lan mizè? Konbyen lan nou k bati kay pou fanmi nou? Konbyen lan nou lè nou rive, nou rive avèk fanmi nou? E gen anpil nan nou ki pa fè l, se paske fanmi an, pafwa, nou konnen ki menas fanmi konn fè fanmi. Gen moun ki bay fanmi yo do an Ayiti, ki pa ede fanmi yo. Nou konn konbyen menas ki rive. Ala ki vle di frè Rutshelle on grown ass man, li gon motosiklèt lan men l, ok? M pa wè sa non Marie Michelle chérie, rele m ankò. Li gon grown ass man, li gon motosiklèt lan men l, ok? Se pa, bon, li te gen dwa ap fè bega pou vann an Ayiti. Li te gen dwa ap fè soudè pou vann, ap soude baryè. Ok? So, kounya la, on grown ass man, gon motosiklèt lan men l, l ap fè degouden pou l viv, ala fò Rutshelle te mete l anndan American pou l te vin isi, oubyen pou l te monte stage ansanm avè l. Pa gen moun non ki dwe moun. Se manman w, papa w, pitit ou, madanm ou, mari w dwe wi. Hein? Se sa ameriken rele yon fanmi wi. Madanm, mari, pitit. Se sa l ye wi. Fanmi pa konpoze de ankenn kouzen, kouzin bullshit non. Ala jounen jodi a la si m deside m al fè porno, m al fè porno, pou m wè si ma fè yon milyon dola, m di w yon sè avèk yon frè, lè m ap pran kout bwa yo, sè avèk frè a pral vin pwenti bounda l pou l vin vin ede m vin pran kout bwa yo. Hein? Li pral vin ede m vin pran yo? Nou serye? Ala fi a gen lanmò? Frè l mouri, li poste sa paske foto frè l pat sou Facebook la, li pat renmen frè a poutèt sa. Paske frè a tap kondi motosiklèt, li pat renmen frè a. Sak di nou e pa li ki te ba frè a lajan motosiklèt la? Sak di nou? E l pa dwe l sa. Li sou moun, kèlkeswa moun nan fanmi w, sè, frè, kouzen, kouzin, ou lonje lamen ba li, se paske ou genyen yon kindness lakay ou. Se paske ou gen yon sansiblite lakay ou. Se paske ou renmen fanmi w, ou fè l. Men w pa dwe l sa. Li pa obligatwa. Du moment que ou se yon adilt, m pa dwe w. E ou gen dwa yon timoun tou, depan de ki timoun ou ye nan fanmi m nan, m pa dwe w se manman w ak papa w ki dwe w. Si manman w ak papa w mouri, kounye a m ka step in pou m ede w nan edikasyon w, then m ap step in pou m ede w nan edikasyon w. Pa gen moun ki dwe moun sou latè. Valè gran atis ameriken ki gen fanmi yo, ki pa ede yo. Paske fanmi sa te fè l pase mizè, fanmi sa te imilye l il fut un temps. Nou pa konn relasyon moun yo. Men si jounen jodi a frè l mouri, kanmenm li moutre ke l gon lanmou lan kè l pou frè l. N, sa k genyen? Se pou l te le, s on sèl frè a l genyen, on sèl fanmi an l genyen? Lè frè a ap fè afè l, lè frè a touche lajan li fè lan taksi, lan moto, li retire enpe, li mete labank de kote pou Rutshelle. Li di an ka ke si ke album ou pa ta travay, oubyen yo ta depòte w, oubyen ou ta chwazi viv an Ayiti chè mwen, m gon ti kòb m te mete labank lan la pou wi, lan ti lajan m te konn fè lan moto yo, an ka ke pou bati yon kay. E pa biznis li l t ap regle? E pa afè fanm li l t ap regle? Epi kounye a la m ap pale, Ralph fè yon post, m ap bagay, kounye a la w te gentan, oh, m konn Marie Andresol. No! Si w bezwen konn moun sa yo vin kote m m ap pale w de yo. Vin kote m pou m pale nou de Wilson Jeudi. Vin kote m pou m pale nou de Mario Andresol avèk fanmi l. M soti Delma 39, rue Ethéan. E la m soti. E pa lan Facebook, lè Mario vin chèf de la polis m konn sa k Mario Andresol. E pa la m vin konn ki moun yo ye. M konn ki moun yo ye. Ankò, frè Mario Andresol te renmen a sè m. Mario Andresol te chèf lapolis, sè l t ap bourike menm jan avèk nou tout lan la a. E sa m di. Li pa t di sè l la, o m bati yon kay pou ou ma chérie. Epi nou konn pou ki rezon sè a te kite peyi a. Viens, viens habiter parce que je fais de l'argent. Kounye a pou lòt la kanpe di w, èske Mario Andresol te dwe pran lajan peyi a pou l te bay sè l. Pa gen moun ki te di Mario Andresol pou l pran lajan peyi a pou l te bay sè l. Men, si Rutshelle jounen jodi an la te ka sipoze etan kon atis a yon talon ki kit lan 2 baton pye l, a yon mikwo lan dyòl li, ap mache rele anmwe sou tout stage, ap mache gouye, ap ma, vakabon serye, vakabon, vakabon gouye sou li, pou l fè degouden l, pou l prepare avni pitit li, so m kwè Mario Andresol etan kon chèf lapolis, paske yo fò a lepòk ke l te chèf lapolis, li te l'homme le plus habillé de la Caraïbe, wi yo te di. E sa yo te di wi de Mario Andresol. Se bout tèt vès, bout chòt li ta mete m kwè li pa ta kite sipoze kite sè l ap ponche kay blan an. Sè, sè, e pa sè, e pa sè kout pitit. Menm, menm plim, menm plimay. Menm manman, menm papa. Pa vre? M kwè sè l la te sipoze an Ayiti ap byen vire lan è kondisyone. Ap pran bon van. Se sa l te sipoze ye. Men Rutshelle li menm li dwe frè l sa. Pa vre? Pa vre? Men pandan se tan se pi gwo bouzen ki te ka egziste, l ap mache konyen tout kote, men devan l pou li lè l ap konyen frè l la pa ede l konyen. Lè frè l ap konyen fanm ni, èske Rutshelle konn la? Hein? Nou serye? Konbyen lan nou? Konbyen lan nou? Konbyen lan nou ki ede fanmi nou an Ayiti? Konbyen lan nou ki retire fanmi nou lan mizè an Ayiti? Gen anpil lan nou ki pa menm voye 100 dola fè yon fanmi kado yon jou. Gen lan nou ki voye. Nou voye yon 100 dola, nou voye yon 200 dola. Gen lan nou ki peye lekòl pou ti fanmi nou an Ayiti. Gen moun isi ki viv pou fanmi yo an Ayiti. Paske se kè w ki konsa. Ou fè l, ou santi w vle fè l. Bondye va remèt ou sa. Men l pa obligatwa. Li pa obligatwa. Paske otomatikman, ou gen pitit, ou pa gon fanmi ankò. Paske kounye a la, lajan w se mete, ban m pale w, gon seri de fanmi, ou nou pa konn kisa yo fè, chita la. Ou menm ou pa bò isi. W ap fè CNE, ki vle di w ap jere sant kaka. W ap travay nan McDonald, ki vle di w ap flip bègè. Ou dèyè yon volan Uber, ou egal a aksidan a nenpòt ki moman. Mwen di nou la nan Manhattan nan m pa konn si gen lòt kote ki fè l, gon seri de moun k ap delivre manje sou bisiklèt. M wè lan djòl machin y ap pase konsa, mwen menm te mete ban m 80, 50 mil dola pa è m p ap fè l. Y ap kouri monte desann pou yo ap delivre manje. K ap ede fanmi an Ayiti, peye lekòl pou fanmi an Ayiti, peye kay pou fanmi an Ayiti. Pi devan, lè ke ou ouvè bouch ou pou ta reprimande yo pou yon bagay, pou ta di pou dat ou lekòl, bagay m te konn peye lekòl pou ou, kòman w fè ap pale di a, ou konn sa yo di w? Yo di w, oubyen si yo ta vin isi ou ta fè yon jan, ou fè yon dekolaj pou yo, ou fè yo pase anba fil fè Meksik la, ou lage yo la lan Miami, sou pò Miami an. Lè yo rive isi yo di w, pou dat ou isi sa w regle? An ou lan lwaye? Lan lwaye ou ye toujou? Epi w gen 25 an isi? Men l pa janm sonje ou fè 5 an ap peye lekòl pou li, ou fè 10 an ou peye lekòl klasik pou li, ou peye inivèsite pou li, li pa sonje sa. Li sonje w gen 25 an isi. Li sonje w gen 30 an isi. Li pa di w konsa, o, sè m, frè m, tonton m, kouzen m, an, se lan sant kaka. An, e lan sant kaka m desann bakaloreya la. An, se sant kaka sa yo. Ki vle di depi ou, m vini la a, jodi a fè 8 jou m lan kay la la a, apèn si m wè w pou inèdtan, ou sot lan travay. An, se lan konsa m fini lekòl mwen la a. Li p ap di w sa non. Dat ou isi? Enhen. Nou konn konbyen fanmi Rutshelle ki trete l de chawony? Nou konn konbyen fanmi Rutshelle ki di ke li son desepsyon pou fanmi an? Nou pa konnen. Men li menm, se rèv li sa, mikwo l nan men l. L ap voye monte, l ap pèfòme paske premye l gon pitit pou l asire avni pitit li, m pa kwè l ta renmen chemen l pase an pou pitit li pase nan menm chemen sa a. Ki vle di, pou l te chita, tout ti kòb li genyen, pou l ap nouri yon frè, mete yon frè, frè fè frè chita travay nan biwo, pandansetan ke li menm l ap fè koko l mi sou yon stage, l ap redi, gen de lè, gen kri l ap fè w pa konn si l pa pise nan kilòt li, si l pa pete pandan l ap fè kri a. Men pitit pa l la kounya la, pou l asire yon frè ki gen fanm, ki dwe gen pitit pou kont pa li, epi kounya la, demen si Dye vle pitit li an pral tonbe nan menm kaka, epi ya di konsa manman w se bouzen l te konn ap fè mache, mache konyen nan tout peyi, epi jounen jodi a la pitit pa w la, li devni prezidan de la repiblik, li pa kanmarad pa m nan. Ala de kaka! Ala de kaka! Kiyès nan nou ki janm fè l? Kiyès nan nou k ap kite pitit nou? Ki, ban m konbyen nan nou k ap kite pitit nou? K ap kite bank akawont pitit nou? K ap kite avni pitit nou pou nou asire epi kounye a la pou nou pran yon fanmi pou nou retire l nan mizè pou nou leve l wo? Ban m zen. Ayisyen k fè l lan, Ayisyen k pran fanmi ba a, ki leve l wo a. Ki mete nou kote a, kwè m si w vle. S on jouman li ye pou li demen si Dye vle, s on imilyasyon li ye pou li demen si Dye vle. Li rare pou jwenn yon Ayisyen retire fanmi l lan mizè an Ayiti pou l jwenn gratitid an retou. Li difisil. Bon, menm lè ke w pa antre yo pa bò isi, gen de lè ou kite zafè w pou regle. W ap mache sou empty, ou voye yon 50 dola ba yo, lè yo t ap rele w pou yo te di w, Ey, yo deja fè m 3 jou m pa manje chè vre. W ap kite m mouri grangou? Mouri grangou a pandansetan, lè w ap gade foto l, ou pa ka grimèl pase l non. Enhen, ou pa ka grimèl pase l, ou pa ka met fo cheve pase l. Ou kite m mouri grangou chè vre. Enben oke. E afè pa m, kouzen, kouzin, frè m. On mèt al nan ka m nan demen si Dye ve, bò zòn 11 è midi yo, m ap voye on 50 dola pou. Enben oke, oke sè m, oke kouzin mwen. Demen si Dye ve, ou voye kòb la. Li te rele w 6 è di maten, 6 è edmi, 7 è, 7 è edmi, 8 è, 8 è edmi, 9 è, 9 è edmi, 10 è, swit and swit, chak 30 minit li ba w apèl. Li gen ase minit, li gen ase megabaj pou l rele w, pou l enpoze w dòmi, li rele w avan leve di solèy, li rele w apre kouche di solèy. Epi kounya la, otomatikman, ou asire l ke l mèt al nan CAM nan, nan Western Union nan demen si Dye vle, bò zòn 11 è midi, paske l gentan konn non w deja. Lè l fin pran l, li pa ka rele w pou l di w konsa, merci, je l'ai trouvé. Aprè kèlke jou, lè w resi tande l, lè kòb la pral fini, ou di l konsa, ou te jwenn, apa m pa tande w te jwenn kòb, m te jwenn ti bagay la ou te voye mwen an. Men l rele w pou l renouvle ankò wi. Li rele w petèt sou yon 8 jou, paske l pral kòmanse fè w santi ke bagay yo pa bon pou li, men l pa t rele w pou l te di w mèsi. Paske ti 50 dola a, se nan koko manman n ou te jwenn li, se nan venn, nan ti bwèt manman n ou te jwenn li. Pandansetan, gen moun k ap travay 10 dola lè, 50 dola, ki èt egal al peye 10 dola, voye l fè 60 dola, ki èt egal a 10 dola pa è, l fè 6 èdtan pou l voye ba ou menm ki chita, k ap grate santi k pa deside pou fè yon komès kola ann Ayiti. Epi l ranje kò l pou l pale w mal. Ala jounen jodi a la, pou moun nan, l ap redi venn mouda l, se yon talon kikit, nou kritike l, nou lapide l, nou ba l tout non l genyen, li kontinye, li pèsevere, l ap avanse pou pi devan, paske l gon pitit fi, pou l fè avni pitit fi l, ala jounen jodi a la, se pou l te pran frè a, pou l te plwaye l, pou l te foure l nan koko l, pou l te antre USA avè l, pou l te fè l ap byen mennen. E frè sa a, nou pa konnen ki relasyon l gen avèk frè a. Pa paske frè a mouri la, li di frè m mwen renmen w, j'aime mon frère, pa vle di ke li te gen yon bon relasyon avèk frè a non. Se frè l li ye. Jounen jodi a la, si m wè yon vye fanmi m, ki, yon moun ke m pa konnen manke m dega l mouri, m ap di rest in peace. Men lè se yon vye fanmi m, ke l te lèd, ke l te bon, ke l pa t bon, l mouri, sa ap fè m mal kanmenm, se san m li ye. M ap di mezanmi m pèdi yon vye kouzen, yon vye kouzin. Mezanmi yon vye kouzen m sa, m te konn goumen anpil. Menm lè ke m pa pral touye tèt mwen pou li. Men sa ap rive sou mwen kanmenm. M gen dwa fè yon post m di, m pèdi yon kouzen, m pèdi yon kouzin mwen, m pèdi yon frè m wi jounen jodi a. Pandansetan moun sa se yon moun m te gen dwa fè tout vi m ap goumen avè l, men se san m li ye l mouri. M ba l yon dènye mo. M ba l yon dènye omaj. Paske m konnen ke mwen gon fanbase sou Facebook la, mwen pataje sa avèk yo, yo senpatize ansanm avèk mwen. Ou konprann? Ala kounye a, ki moun ki dwe? Epi gade ou konn sa gen, avan, e sa m ap di nou an, avan nou wè pay ki nan je yon moun, retire bout bwa sa, bout twal sa k nan je nou an. Paske m pa kwè Rutshelle se sèl moun, kòm li menm li gon frè l ki mouri. Li gon frè l ki mouri. Men, anpil nan nou pa genyen frè, ni kouzen, ni kouzin ki mouri. Men anpil nan nou, lan moman la, sou Facebook la la, k ap pale, k ap chante kanta mwa, nou gen frè, nou gen sè, nou gen matant, nou gen tonton, nou gen kouzen, nou gen ti kouzin, la lan USA. Ki pa gen papye k ap manje lafyang, nou pa janm vire do gade yo. So, gade, ba moun yon break. Ba moun yon break. Gen lan nou k mete fanmi n deyò lan kay an Ayiti. For the little, the small shit. For the small shit. Olye nou chita tande yo. Olye nou analize les choses. Pou nou konnen lè de bò ki kote verite a ye, nou pito fout li deyò pou nou montre yon lòt ki pa fanmi nou. So just shut the fuck up. Nou tout gen twal sal, nou tout gen twal santi lakay nou. So just zip it and swallow it. Cheri m pa kriye pou nenpòt ki bagay kounya e lè m pa plimen m kriye m di nou sa oubyen lè kè m twò kontan oh ba nou sezisman an kounya menm lan ka lanmò kounya la la nou soti pou nou kounya pou nou ap kritike yon moun non pandan se tan nou tout gen defo nou tout gen menm pwoblèm nan nou tout nou fè pi mal. Nou tout gen pwoblèm. Ey gade moun nan kap vini lan gyèt manman Ralph la pa fèm bagay konsa. Diana pa fèm bagay konsa. Pa fèm bagay konsa. Pou dayè Ralph ap fè kòman di tèl whatever li fè post li ok sou paj li li pale sa poul pale. Okontrè mwen m se se son screenshot mal tonbe. M pa sonje ki non sa. Epi yo pataje li. Mal tonbe, moun nan di konsa ke oh Rutshelle pat konn bagay frèl, Rutshelle bagay, epi aprè sa m vin wè post Ralph te fè a. Paske m t al ka doktè yeux, e se tèlman rele m je krapo, kounye a yeux sa a m pa wè ladan l, doktè di m konsa pa kite l rele m konsa ankò. Ou konprann? So, m pa, e pa vin la, e pa joure m vin ap joure, e pa. Wi m te ke di bwèt. Konprann? Konprann sa m di w? Ki vle di, Ralph li menm nou konnen e son buzz maker li ye, l ap ching ching, l ap bagay, bagay. But m ap pale w yon seri de moun ki ta sipoze lan ankadreman Rutshelle, ki ta sipoze senpatize ansanm avèk li tou epi pou wè moun ale, l ale l pran yon pòs konsa li mete. Ou konprann sa m di w? Nou konnen Ralph son tapajè, e pa defann vin defann Ralph, e pa pran m ap pran pou Ralph. Sa pou m di a m kòmante anba bagay Ralph la. Ou konprann sa m di w? Okontrè se anba post Ralph la, m jwenn de twa malatchong ki kanpe, k ap vin pran pòz, yo te gentan konn Marie Andresol, yo konn Maryse Andresol, yo konn dis, yo konn dat pase tout moun. Ap vin di konsa o wi, si moun nan se kouzen, èske l pandansetan, e pa sa m di. Sa m di a moun nan vire lekontrè pou l pale kaka. Nou konprann? M pale anba pòs Ralph la. That's it, pitit ou dwe. 3, mwen m dwe 2 pitit mwen yo. M ka viv avèk yon fanmi e m pap bon moun manti. M pap bon moun manti. An Ayiti kounye a la m gon fanmi, ou vle fè yon bagay serye m ka sipòte w, m ap Ou vle fè yon bout komès, m ap bagay. Men si yon fanmi panse pou ap di m ou grangou, wikenn sa la, non. Kontinye grangou. M pap voye kòb ba fanmi pou fè mache. M ap voye kòb ba ou, w ap fè yon bout komès, lòt wikenn lan benefis la pou fè mache met lakay ou. M pa gen ankenn fanmi m pral peye lekòl pou ou. Non. Ou bezwen al lekòl, al lekòl di swa, fè komès lè maten. Peye lekòl ou. M pap di w chita la, m ap voye kòb lekòl ba ou, pou m ap peye kamyonèt pou ou, m ap, ou manti kwè chen. Bon, si w ta wè yon fanmi ta tande m rann ou sèvis sa, mete, met pwen sou ou paske w mèt konnen pri w m pral fè. Paske m ap tire kòb mwen pi devan paske e dyòl sa yo ki pral kanpe ki pral di w konsa sòt ap regle Ozetazini depi 20, 25 an, 30 an. M pap rann fanmi sèvis sa cheri. Non, nada, kon di manbo Similò m di nada de bueno. Non, pa gen kaka konsa. On fanmi, ou vle al lekòl, ou poko fini, ou vle al nan inivèsite. W ap fè yon komès maten oubyen aprè midi? Ki lè ou pral nan inivèsite a? M ap degaje m chache yon 300 dola, yon 500 dola m voye ba ou. W ap fè yon komès. A lajan komès la w ap bwase l, w ap peye lekòl. Epi bòn chans. Men afè pou chita la, leve, pou abiye, katab nan men w. Epi pou m ap voye kòb ba ou chak mwa, pou w al lekòl, pou w ap peye machin nan, ou mèt al vann Senbenwa ou ye nan Falamanten. Ou p ap jwenn bagay konsa nan men m. Ou manti kwè chen. Non. Tonnè kraze m m p ap fè l. M ap ba w yon komès, m ap ba w yon biznis, degaje w peye lekòl ou. M pa dwe w sa. M pa dwe w kaka konsa. Ala pou moun ki t ap pale yo. Pou moun ki tap pale yo, kap vin di yo wi, bagay Aristide nan. M pale de moun ke m konnen. M pap vin fè manti sou moun. Lè moun sa yo te sou pouvwa, fanmi yo te la, lan New York la tap pase mizè. Epi ankò tou, e anvan m ale, pa bliye Tina tranpe, si w pa gen bann, si w gen vant fè mal, Rele Tina nan 516 647 59 72. Si w bezwen bon manbo, rele manbo Dyabandèy. Si w bezwen bon manbo ankò, ou kapab rele manbo Similòm. Ou bezwen bon savon, rele Ralph, pase nan www.ralphdouce.com w ap jwenn bon savon. Si w bezwen bon cheve, bon pwodui cheve, tcheke Angel Hope. Si w bezwen kisa ankò la? E Tina pral soti avèk krèm ni. E m poko kapab bay non, se jou m ap soti m ap bay non. E krèm Tina tranpe a. Epi Cho l fè cho m chita dòlè nan backyard. Ban m di nou yon ti bagay. Ou wè moun sòt mwen di nou sa gen 2 bèt ke mwen alèji ak sa amò. Ou gen moun sòt a moun lèd. Mwen alèji yo ban m pikotman. Yo ban m pikotman kòmsi nan do fè kòm pike m. Tankou m ta di w se yon fèy m sot deyò epi alèji al ban m pikotman. Ah, I don't like them. Yèswa, Florence live. Kounye a Reginald Calvaire, m pa t menm konnen menm. Reginald Calvaire fè yon kòmantè anba live Florence lan, genlè li di Florence konsa, pou Florence ba l 3 kilòt pou l bay Tina. Se la m vin wè, m screenshot, m ri, mwen reposte li, m di konsa, pou kounye a pou yon nèg, pou yon nèg li bezwen ba w kilòt bagay. Gon seri de floneshyèn, sanwont, san karaktè, san pidè. Ou konprann se moun sa yo k ap fè yo devalorize atis yo. Fake ass bitches sa yo. Ou konprann sa m di w, m p ap pale w real Flow Nation, m p ap pale w tankou Blondinators, real Blondinators, moun ki la pou Blondine, moun sa yo pa konte. M ap pale w kokorat a zèl ki fèk gen telefòn se lan bouzen yo resi posede yon telefòn. Malpwòpte a parèt anba live mwen. Ok. E pa anba live la, anba post la ap vin trete de granmoun ap vin joure san ke li pa li sa ki ekri a pou l pran sans ke son vibe k ap fèt, ke se dan nou n ap griyen, Reginald tag mwen, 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 kòmsi m ta di w mwen, mwen just pran sa pou m vibe pou m bagay. Salopri an! Manouchka di epi w byen avèk Ralph, Manouchka m pa byen m avèk Ralph, e pa kounya m byen avèk Ralph, m pa kwè sa gade regade kwòk dan w 1, epi dezyèmman tou valè mal chyen ke w byen ansanm avèk ou yo, m pa kwè m konn foure dan m pou m di w a ki moun pou m ye, Ralph zanmitay mwen avèk Ralph pa regade okenn nan nou. Ou pa gen dwa pou ap di m a ki moun pou m byen, m gen dwa byen avèk moun ke m vle, m byen avèk moun ki fè m plezi, moun ki la pou mwen, moun ki apresye m, ki renmen m tou natirèlman. Ou menm ou la, depi se chen ou konnen, ou byen avèk yo, m pa veye zanmitay ou avèk yo. M pa menm konn ki moun ke w ye. Sa w bezwen la a? Sa bagay konsa pa regade w. Wi, parèt byen serye anba post mwen, tonbe joure, pa gen joure k ap fèt moun se dan yo y ap griyen, salopri yo sot kote yo soti, yo tonbe joure, o wi bagay, lòt la yo retire foto. Presyon sa yo pa vin ban mwen yo. Ok, pa janm fè sa ankò. Yon moun ou parèt ou joure m jwenn foto w m kapab pran l m ap di chyen oubyen chyèn sa m mete l pa ban m ti presyon. Wè bagay sa yo fè avèk moun sòt. Kou nou pale nou gen yon egzanp nou ba l trase sou Facebook la, nou ba l sesi, ba l poutèt foto. Non. Pa gen kaka konsa. Ou vini ou atake m, m ap fè sa m gen pou m fè a. So si w konnen de law, ok? Ou konnen. Kòman sa rele ankò a? Ou ka al, ou vin nan post mwen, m pa tag ou vin di m kaka, m pran foto w m mete, kounye a ou pral di m konsa de law. E kaka w te di m nan, ou panse m pa screenshot li? Si w fèk pale w ap mache teworize moun nan. Ou panse yo pa gen wont tou? Si w panse m pè de law? M pa konn de law non, ki de law w ap pale m nan? Ale non. Bann chyen. Bann sanwont. Kite lè yo tag nou nan yon bagay. Lè w rive yon kote tou aprann li e konprann sa ki ekri a pou wè èske gen moun ki t ap joure. Pa t gen moun ki t ap joure la. Se yon sansasyon k ap pase. Reginald fè kòmantè a, m renmen kòmantè a. M pa t menm anba live Florence menm, m pa t menm konn si Florence te live. Epi lè m wè kòmantè a, m screenshot li, m ale m pran m fè ti post m ap griyen dan m. Ok, salopri yo sot kote yo soti, low life yo sot kote yo soti, rien à faire yo sot kote yo soti, dezevwe yo konn sot kote yo soti, vini, ap vin tonbe joure anba post yo, pa gen moun ki t ap joure. Lè yo voye nou Ayiti map wè si nou pa, m pa gen fanmi Ayiti non Evel, m pa, yo pa ka voye m Ayiti non. Ou ta renmen m vin jwenn ou an Ayiti pou souse san mwen, pou pataje m avèk Izo? Ki fanmi, m pa gen fanmi an Ayiti, m pa gen sè, m pa gen frè, m pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen pitit an Ayiti. Ki vle di si m pa t yon Ayisyen ki te konsène, m pa ta menm ka ouvè djòl mwen la pou m t ap vin di polisye se yon ekip chyen yo, ekip sanwont yo, yo pa t sipoze gen zam nan men yo. M pa kwè sa ta fè m mal lè m leve maten m tande konbyen moun mouri pou m t ap pale de yo. Sa pa ta vekse m. M pa, m te gen dwa careless. M te gen dwa pa janm vire do gade an Ayiti paske m pa gen enterè pou m ta vire do gade an Ayiti. M fè 2 pitit tou lè 2 la. Manman m la. Papa m mouri. M pa gen sè, m pa gen frè. Lòt sa k vin dèyè m yo isit yo fè. So, ki enterè m ta menm gen pou m ta pale de an Ayiti? Ki vle di si m pale an Ayiti paske m renmen peyi m. M vekse paske m wè polisye nou te genyen lontan yo avèk polisye kounye yo e de kalite polisye diferan paske polisye kounye yo, yo san karaktè, yo pa moun. E chyen yo ye, kaka yo ye. Yo pa kanpe pou yo di Leon Charles oubyen Leon kisa sa kolangyèt manman l. Avèk tout Jovenel. Ou menm kap pale a lap di lè yo voye an Ayiti, lè yo voye an Ayiti. Ou ta ou pa ta sipoze nan manifestasyon pou 1000 goud. Ou ta sipoze ap revòlte, ou ta sipoze kanpe pou ap goumen pou revòlte di sa kap fèt lan la. Nou ta sipoze kolabore avèk polisye ki vle travay yo pou nou.